Randevou avèk Patrick. Yon espas pou grandi. Yonn nan eleman ki fè bote lavi a, se ke li karakterize pa de règ, pa de prensip. E chak fwa ke yon moun ou aji an deyò de nòm yo, de règ yo, ebyen ou anfrenn de lwa, e sa ki kapab koz de domaj vrèman regretab nan lavi w. Men jis avan nou antre nan sijè a, m ap swete w byenvini a Randevou avèk Patrick, yon espas kote n pale de devlopman pèsonèl, sante mantal, e m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la e pataje l avèk yon zanmi, paske m si e sèten sijè n ap trete yo kapab pote yon valè ajoute nan lavi w e nan lavi moun ki nan anviwònman w. Jan m sot di a, lavi a li karakterize pa de prensip, li karakterize pa yon ansanm de lwa ki reji l. E chak fwa ke w soti an deyò de lwa sa yo, ebyen ou kapab konnen de regrè vrèman e katastwofik. E mwen sonje an 1998, tandiske mwen ta pral fè filo a Pòtoprens pou nou menm ki soti an Ayiti, ebyen mwen, tandiske m ta pral resevwa atestasyon m nan men direktè la ki li menm te deside pou kapab bay atestasyon a tout elèv ki reyisi nan reto pou t al fè filo. Epi, pandan m antre nan direksyon lekòl la, epi direktè la, li ta pral remèt mwen atestasyon an. Men pandan l ap remèt mwen atestasyon an, li di m, Patrick, m ap remèt ou atestasyon an. Mwen fyè de ou, men gen yon bagay m ap di w, tandiske w pral kontinye chemen lavi a, ebyen, gen de eleman pou pa janm bliye. Se prensip disiplin. Li di nan tout sa w ap fè nan lavi, de eleman sa yo pa janm bliye yo. E 2 zan aprè, tandiske m al fè filo, mwen vin rankontre a misye e li repete m menm bagay la. Èske w sonje de sa m te di w yo? Prensip disiplin. Donk, lavi an li menm, li karakterize pa de eleman sa yo. E gen anpil moun, sètèn fwa, ki echwe, se paske tou senpleman de eleman sa yo, yo pase akote de yo. Donk, menm jan w wè ou bezwen konnen ki prensip pou mete an aplikasyon pou w manje, ebyen lavi a egalman se konsa ke l ye. E se sa k fè tout moun k ap viv nan lavi, ou gen pou w kapab chita, pou w reflechi omwens otou de 3 eleman esansyèl si ou vle konnen yon siksè nan lavi. Paske siksè l pa yon aza. Siksè se yon bagay ki planifye. E siksè se rezilta yon ansanm de prensip ke ou rive mete an aplikasyon pou w rive vè li menm. Yonn nan premye bagay ou bezwen konnen nan lavi w, ou bezwen konn tèt ou. Pèsonn, mwen byen di pèsonn nan lavi, si ou pa aprann konn tèt ou, l ap difisil pou konn ki kote ou prale. Paske lè w konn tèt ou, ki sa l pèmèt ou fè? Li pèmèt ou fè yon dyagnostik de vi ou. Ou konnen fòs ou, ou konnen feblès ou. Paske lè w konn fòs ou, ki sa k pase? W ap aji sou li. Lè w konn feblès ou osi, l ap pèmèt ke swa petèt ou fòme tèt ou, ou eseye amelyore pwen fèb la pou ou ranfòse kapasite w. Paske se sa, se sèl mwayen ki kapab pèmèt ou rive soti tèt ou, lè w konn tèt ou. Donk, pa gen okenn moun nan lavi ki kapab rive okenn kote si ou pa aprann konnen tèt ou. Dezyèm eleman, èske w panse nan lavi w, ou kapab ale lwen si w pa gen yon plan? Èske w panse ke w kapab ale lwen si w pa gen objektif? Non, li difisil. Se sa k fè kèlkeswa jèn nan, nan kèlkeswa nivo ke w ye, konnen ke lavi ou bezwen yon zouti ki rele objektif, ou bezwen konnen poukisa ou vin viv nan mond sa. Lè w gen objektif la, w konn kisa l fè? Li pèmèt, pa egzanp, sipozon ke ou gen tèl inisyativ w ap antreprann, epi ou rive pi devan, ou rankontre pa yon obstak. Ebyen, lefèt ke ou sonje ki rezon ki fè ke w ap lite a, ki rezon ki fè w ap antreprann parèy inisyativ, ebyen, l ap difisil pou echwe. Paske lavi l pa yon aza. Li baze sou yon ansanm de eleman ki kapab ede w ale de lavan. Donk, objektif la se premye eleman. Pa bliye non, m gentan di de bagay la. M di premye bagay la, chèche konn tèt ou. Paske lè w konn tèt ou, l ap pèmèt ou konn fòs ou, feblès ou, e kisa pou w rive amelyore pou w kapab ale de lavan. Dezyèm nan, fòk ou gen yon plan. Okenn moun pa kapab fonksyone san yon plan. Fòk gen yon objektif de vi. Paske ou wè nan lavi, chak moun, ou gen yon rezon k fè w vin viv nan mond sa. Pa gen moun ki vin viv pa aza. E se an fonksyon de rekonesans de misyon sa ke ou genyen, sa nou rele misyon de vi a, se li ki pral pèmèt ke ou ale pi lwen. Epi, lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan pou ou, se osi fòk ou genyen sa nou rele yon, an deyò de plan ke ou fin bati a, men ou kapab genyen yon vision board, si w pèmèt mwen di l konsa. E sa se yon langaj ke Ameriken yo sitou itilize. Vision board la, gen de moun ki fè li sou fòm de imaj. Sa vle di, gen moun ki di, m ta renmen reyalize yon gwo etid. Donk, li pran yon bagay ki an rapò avèk etid ke l vle reyalize a, li pwojte l sou yon tablo. Genyen tou ki di, bon, m ta renmen posede yon bèl machin. Donk, li pran bèl machin nan, li mete l sou tablo a. Yo rele sa vision board. Donk, li enpòtan pou genyen yon vision board. E sètèn fwa nan chanm kote ou rete, ou kapab mete li. Tankou pa egzanp, se, fò m di w, se yonn nan moun ki stimile m otou de kesyon vision board la, se yon pitit fi mwen. Li menm, li trè metikile. Nan tout sa ke l ap fè, l toujou genyen l swa ekri kèlke pa, oubyen genyen l sou yon tablo, sa nou rele vision board la. E sou li, ou wè ke l ap di w, men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay ke l vle reyalize. E mwen sonje pa pli ta, il y a de cela quelques mois, epi gen yon bagay ke n te bezwen reyalize sur le plan familial. Epi, se lè sa a, li pral raple m, li pran computer li, li pran laptop li, l ale sou li, epi l ap raple m pami anviwon 130 objektif ke l te fikse nan lavi, epi l ap montre m pami yo, yonn nan eleman ke li te gentan mete nan plan ni pou ke o nivo familyal ki reyalize. Se pou montre w ke lavi l pa yon aza, li fèt sou baz de planifikasyon. E ou wè lè w planifye, lè w ekri yon bagay, w a sezi wè 5 an, 6 an, e menm 10 an aprè, lè koulye a ou vin ap repase swa petèt kaye sa kote w te ekri bagay sa, oubyen tablo sa, sa nou rele vision board la, w ap remake ke efektivman, lavi, il valait la peine d'être vécue, puisque sa ke ou te genyen kòm plan an, li rive reyalize. Epi zanmi m, nan tout sa w ap fè nan lavi, fòk ou aprann valorize tèt ou, valorize sa ke w fè, valorize reyalizasyon w. Le pli souvan, nou parèt tèt nou piti, se paske tou senpleman, nou pa rann nou kont de potansyalite ke n gen lakay nou. Se menm jan w ap fè yon wout, si w ap fè yon wout 20 kilomèt, lè w rive nan 10 kilomèt, fò w aprann apresye 10 kilomèt ou te fè deja. Se apresyasyon 10 kilomèt sa k pral fè w jwenn enèji nesesè pou pouswiv rès wout la. Se sa n rele gratitid la. Aprann apresye sa ke lavi ofri w de pli presye e sa ke ou reyalize nan lavi w. Paske, ou konn sa k konn rive, le pli souvan gen de bagay ke n echwe ladan l, se paske nou pa aprann cheri potansyalite ke ou gen lakay ou a. Paske nou chak gon bagay ekstraòdinè lakay nou. Ou menm k ap swiv la, ou gon bagay ekstraòdinè lakay ou ke ou pa janm pran le swen pou dekouvri. Ebyen, se kiltive gratitid paske tou senpleman, ou kapab fè yon bon manje. Se pa tout moun ki gen kapasite sa. Ou kapab fè yon bon resèt, valorize l, kiltive gratitid pou li. Ou gon bèl ekriti, lè w ap ekri, tout moun apresye, valorize l. Donk, tout sa ke w ap fè nan lavi, se aprann valorize l, paske lè w valorize l, l ap pèmèt ou ranfòse sa n rele estime de soi lakay ou. Paske gen anpil moun ki gen yon estime de soi trè fèb, men ou bezwen gen yon fò estime de soi lakay ou. Donk, se atravè gratitid la w ap rive kapab ale de lavan. Donk, si ou mete an aplikasyon prensip sa yo, m ba w garanti, w ap soti nan yon pwen A pou w rive nan yon pwen B. Paske pa bliye, jan m sot di o depa, lavi li chita sou de eleman sa yo, prensip, disiplin. Lè w gen prensip, ou gen disiplin, ansanm de ti eleman m sot prezante nou yo, w ap kapab rive aplike yo pou pèmèt ke ou genyen yon vi ki soti de lòdinè. Pa bliye gon bagay m toujou renmen di, wè bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. A la pwochèn. Bonè depann de ou. Chanjman kòmanse nan ou. Se responsablite w pou w briye. Randevou avèk Patrick. Randevou avèk Patrick. patrie.